Ti vakabon di l ap pote kòb la mwen depi avanyè. Ou achte yon moto tou nèf, yon mezon. Pou m al pran mezon sa, mesye, mizè m konnen m pase. M ba l travay sou li, li kòmanse peye m byen pwòp. Nan kòmansman, l ap ban m avangou. Li pa janm fin peye m. Men m gen timoun sa yo la, tout pou m bay manje. E nou poko wè non, a de grenn. E, misye pa pote kòb la ban mwen. Jodi a dènye jou pou l ban m kòb la. Avan l vini, li pote 50 dola ban mwen. Di moto a gen pwoblèm kawotchou, l gen pwoblèm chanm. M ba l konbyen kòb? Men kounya, li ta pote bagay la ban mwen, omwen. Li pa janm vini. 50 dola sa m p ap kite jodi a pyès. Osinon m tou pran moto a. M pran nèt, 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 nèt. M a travay sou afè m. Se sa, mwen m pito an afè avèk granmoun, m pa an afè avèk jenn gason. Wi, pou tèt kòday sa m wè a la. Li ka gate tou wi. Y ap fimen. Kyèt menn. Granmoun nan pa bezwen konn anyen non menn. Li von vye bagay menn. W ap pase mizè ladann menn. Damn! Zewo. Pa bezwen konn anyen se man e kòb li, kòb li l ap ret tann. Depi l pa jwenn kòb li, li kòmanse pale anpil. Li kòmanse pale anpil, li pa bezwen konn anyen. Vye bagay menn. Epi lè l ap ba w moto sa, mesye pou tande pale granmoun nan, w a konn se yon bon moto, li gon mezon mesye o. Granmoun nan gon mezon kounye a, èske w wè? Kounye a men tout sa pou m fè pou m sa, bon lari pa menm gen afè, li pa byen konn anyen, se 50 dola l ap tann. Pede pale anpil nan tèt ou, 50 dola l ap tann, men bagay la rete la, li etèn li pa vle pati. Depi maten w ap pase mizè nan yon bagay, men bagay la rete la pa vle pati. Mesye. Ah. Hola. Piga e diskòt boule non. M pa konprann sa k ap pase la menm. Se. Mezanmi. Ah, m gen la pou t bay granmoun nan ba li pase. Oh, m pa ka fè anyen. M pa ka fè anyen. Ap pote l ba li. Epi lè l ap pale, li di w li fèt sot dèyè l nan mezon, li gon bon moto la, l fèt sot dèyè l nan mezon. Li kenbe mwen konn. Mesye oh. Bon. M pa kote l, m pa konnen, m ap di l, m ap di l, ba li a diskòt la boule ladan li. Lè diskòt la boule la, degaje l. Hein? Depi maten la, men yon dlo, men yon dlo m poko bwè depi maten. Fè m redi ap pase mizè nan yon bagay. Hein? Fè m redi ap pase. Pase mizè nan yon bagay men. Li ta konn dènye kout krank la li ta pati. Ah. M ap bay misye a ba li. M pa ka fè anyen. Oh. Bay misye a ba li. Se yon lòt moto m travay monchè. Hein? Imajine w m ap goumen nan yon vye moto depi maten, anyen m poko pran. Anyen m poko pran. Kounya si m pousib li la, menm mache m pa ka mache. Fò m te kote m t ap pran nan bagay sa. Jèn gason sa yo tèt kòday sa janm wè l nan la. Hey! Avan yè, angiz pou li ta pot kòb ban mwen, li pot pwoblèm pou m ba l kòb. Eh! Ankò? Ah! Chè granmoun nan. Depi maten, depi maten. Moto sa fè m pase mizè granmoun nan. Sa pa moto m nan. On mezon sa m ba ou la, chak ou vin la pou ban m kòb, on pwoblèm ou vini, sa ou gen la? Granmoun nan, tout sa m fè li pa vle pati. Lè m ap gade a la genlè 10 klòch li boule granmoun. 10 klòch? Wi. Oh! Bon la di bagay sa kòmè. Li manje l nèt. An, nan 10 klòch moto a kòmè. Omwen ou ta boule on de. Sa granmoun sa ap di la? Ki ou boule tou le 10? Anyen. Sa vle di la nan 10 lan la ou pa kite menm youn e sa fè pouse pouse vin la. Li pa vle pati pyès non granmoun nan. Omwen ou ta pran youn, de, fòse pran twa. Men ou boule tou le 10. Mwen asasen ye monchè. Moto a m pa ka ba ou l ankò non m tou pran li. Kòman ou tou pran granmoun nan? Wap pran je moto bon moto a m travay sou li granmoun nan. Lage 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 lage. M gen pote woy! Men skan non moto a pa gen pou l kanpe. An, m achte tout bagay moto a nèt, on mezon, wi. Sa moto a pa gen granmoun nan? Pale anpil oubyen m fè m fè. Ou genlè konnen m ap kite l nan men w ankò? Sa granmoun nan fè? Sa w fè la granmoun? Sa m ap fè? Men sa w fè la? E pa moto sa m ye non ankò. Sa w fè la granmoun? Sa w fè la granmoun nan? Sa m fè la? E ou m ta mande sa w fè la wi? An pàn moto, an pàn granmoun, an pàn li, an pàn. An nan 10 klòch moto a ou boule tou le 10. Kòman m boule tou le 10? Bon mwen ta kite w se mwen kòmè lòt 5 lan m ta itilize li. Men e pa moto sa w ap jwenn pou w okipe pi fanm ou nan lari a. Moto sa w pap jwenn li kòpè. Granmoun kisa? E pa moto sa w ap jwenn nan kòpè. Oh oh! Ou boule tou le 10. Hey hey! Oh, no, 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 no. Kèt, sa m fè la mesye? Kounya men granmoun nan pran moto a. Depi maten m ap goumen nan moto menm, menm dlo frèt m poko goute. Hein, mwen, sa m pral fè la? Mesye, granmoun nan pa konn kondi moto non mesye, piga m antrave non. Mezanmi oh, mwen al pouse granmoun nan mwen mesye. Oh! Moto a touye m kòpè. Oh, no, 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 no. Men mache bagay la, e li soti. Gang, sa pase la granmoun nan? Ah, ki touye moto a touye. A pilonnen mwen. Pou vin leve m. E pa la pale anpil. Leve m kòpè. Eh! Wou! Eh! E pa, ah, ou vini pou vin kraze li ban mwen nèt. Gade, menm kote moto a mwen nèt. Leve mwen. E pa la sa m ap di w la, e pa la sa m ap di w la, granmoun nan. Ou pa menm konn kondi moto menm. On vye moto ap ban m, ou pran moto a menm ou kouri glise desann ansanm avèk li. Li te touye m, m ap koute menm. Li te touye m. Lage, lage, lage mwen kòpè. Lage mwen.